TDAH. Pase pou nou la. Dlo. TPH, dlo, dlo. Vann mwen 3 dlo. Mwen monnen non men. 1000 goud genyen non. Depi maten m poko vann anyen non patwon, pou kap fè m vann la wi patwon. Al degaje w menm. Pou biznis lan ka ogmante. Mèt kenbe monnen patwon. Mèt kenbe. Mèsi anpil patwon. Mèsi Bondye. Ok patwon, m ale wi patwon. TPH dlo. Dlo, TPH dlo. Pase pou nou la dlo. Oh, sa se pa Alex? Oh, Alex, kòman w ye? Depi aprè egzamen filo a, m pa janm tande w, m pa janm wè w. Sa w regle? M la wi, m pa regle twò anyen non. Ou konnen depi aprè m sot nan egzamen manman m te vin mouri. M pa t gen mwayen m antre nan fakilte a. Se ti dlo a, se yon zanmi ki ban m 1000 goud m vann ti dlo a pou m ka antre fakilte a. Kote w abite kounye a? Lamè frape wi. M oblije vin, ou konnen. M pa ka ret nan zòn nan pou moun wè ou fin fè, ou fin klas ou pou w ap vann dlo. M oblije vin bò isi pou m vann ti dlo a. Mwen se m antre nan fakilte a. Ebyen ok, m kontan wè w Alex. Dakò. Dakò. Alex! Alex! Men non, kenbe sa nan men. Non, pa fè sa Alex. W ap bezwen l. Ok? Pa fè sa. Men non. Ebyen ok. Dakò, m ale. Dlo, dlo. Dlo a cho wi mesye. Men mwen k ban nou dlo, mwen bezwen. Ah bon, mwen Yo, dlo a mèt ap bouyi ou mèt ban nou li menm. Te di nou dlo a cho. E di misye bay dlo a menm mesye. Ou pa genlè pa wè se swaf nou fout swaf ou mèt. Ou vye machann dlo. Pa dezonè non men. Misye nève m wi apa. M te tèlman te swaf dlo sa menn. Wè m pa gen enpresyon dlo a mèt bouyi m tap pran l menn. Mwen kache di w apa. Mwen tèlman swaf dlo sa. Wè m wè m retonbe m te nève. E pa blag non apa m t nève wi. Men m gen rezon m di m pap vann dlo a, se w machann dlo a wè tou sal, wè pye l blanch, vye bagay sou li menn. Konbyen swaf nou swaf nou oblije pran dlo a men. E pa nou sa ki t ap pale machann dlo mal la, ki te di nou p ap vann dlo a? Gad on kaka mesye. Hein? Ban m di nou, si tout Ayisyen t ap fè tankou nou, yo t ap di yo pa t ap vann dlo. Gade kijan swaf dlo t ap tiye nou. Kòb sa a, ou k te prete nou li oubyen ou k te fè nou kado l? Se mwen ki te ban nou kòb sa a, men nou menm Ayisyen nou twò konplekse. M pa t janm panse sa pou nou. Bon, talè a n ap pale l mal epi kounye a nou tounen n al bwè l, nou pa t bezwen bwè l. Gad on kaka mesye, kote ou soti? Hein? Ann serye, si tout Ayisyen nan peyi a ta di bon yo p ap vann dlo, yo p ap fè yon seri de bagay. Sa w ap di la menm? Ou bèt tande menn, vouzan! Vann mwen prestiz. Oh, sa k pase? M pa raple m non, fè m raple m non menn. Ah monchè, ou bliye mwen ki t ap vann dlo dèyè a, pou m achte dlo, fè m kado 1000 goud wi patwon. Wow, yeah! Oh, wow, akolad. Sa fè m plezi menn. Patwon, kòb ou a, ki men ki fè sa grandi la konsa patwon? Ah. Bagay, bagay bèl nan moun patwon. Ou pwogrese anpil menn. Sa fè m plezi anpil menn. Pa gen kòb pou mwen prestij mwen patwon. Oh. Patwon. Wow man, mèsi anpil man. Ah monchè patwon. Non men, m la seye man. Patwon m kontan wè w anpil wi. Kenbe la man. Mèsi patwon. Anfòm. Mesye oh, si tout moun te gen mwayen e ki t ap ede jèn, ki t ap fè efò, peyi a pa t ap konsa. Ou konnen bagay yo menm. Oh, Liz! Ah, dat nou t ap tann ou la, ki kote ou te ye? Oh, m ap souri papa, kè w kontan wi. Ou wè sa l pote yon bagay pou nou, pa nou chita, pa nou. Oh, oh, sa mwen la. Ou konnen yon kondisip mwen m fè filo ansanm avè l, m sot kwaze l tou pre a la, l ap vann dlo pou l peye inivèsite. Paske se pa tout jèn gason k ap fè travay sa nan peyi a, ki fini lekòl, k ap al met yon sachè dlo sou tèt yo pou yo vann. Ou se bagay serye l vin di la. Oh, imajine w ke pou m filozòf, pou m mache ap vann dlo nan lari a. Eh, gade pou wè, gade. Gwo ti gason tankou m m ap vann dlo nan lari a. M pa konprann nou mesye. Men li kapab. M pa konprann. Wi sa kapab. M ap tande nou. Oh, oh, m pa konprann nou. Paske Ki vann dlo a sa l ye la. Talè, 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 kite m tande. E pa moun ye menm jan avèk nou tout. Pale, mwen m ap tande w menm. E pa moun li an menm jan ansanm avèk nou tout? E alò? Pa gen so mesye non mesye, m di nou sa. Si w te wè l t ap vòlè nan lari a, l t ap pi bon. Kisa, kisa w di m la? Si w te wè l t ap vòlè nan lari a, l t ap pi bon. E w, poukisa w di sa? Li chwazi fè yon chemen legal, poutèt pou sa, ou di ke ou twouve sa twò ba pou l fè. M pa kwè menm yon goud nou gen nan pòch. W ap swiv sa? Alò m ta filozòf, se dwòg m t al vann? Sa se, paske nou menm chak maten nou vin la k ap grate santi a, ki travay n ap fè? Pito m grate, m filozòf, m grate santi olye m al vann dwòg. Yo, vin ale tande, m pa ka Ale, dlo. Ey, medam. Bal sa fò nou kraze l wi. Ak rezon, ou gen rezon, ou gen rezon. Ou konnen sa k pi mal la? Travay yo pa fè an Ayiti, lè yo rive nan peyi blan, yo fè sa ki pi mal. Yo menm fè tchoul menm. Yo pote. Antoulèka, medam, m swete nou soti nan bal sa, paske bal sa p ap pote okenn leson. Apati de jodi a, nou p ap vin la ankò. Kraze bal sa. Si vin chita la, se pa anyen serye y ap fè, pale moun mal, moun k ap vann dlo, mache pale moun mal. Se pa anyen l ye. Bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen. Bòs mwen, fè m kado 50 goud, silvouplè, 50 goud, 50 goud. Chè, sa m ka fè pou ou? Monchè, men sa, kenbe l nan men w, papa. W a byen, w a byen, w a byen aji, mon patnè. Ou konn kisa w fè mwen la, bòs la? Non, monchè, w a byen enkyete w, man. Ou se yon bèl jèn gason menm jan avè m, man. Sa w fè nan lavi w menm? Bòs la, m pa fè anyen, ou konnen, nèg la, e aprè m te fin lekòl mwen, ou konnen, m pa ka fè ke nenpòt djòb. M pa fè anyen. Tande, palan de w pa ka fè nenpòt djòb, ke m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, aprè manman m te fin mouri, m fin etid mwen, m pa t ka antre inivèsite. Wi, bòs la. Se yon zanmi ki ban m 1000 goud. M pa m te fè 1000 goud la, m pran l m al vann dlo. Pou m te ka rive kote m rive la jodi a la. Vann dlo, bòs la. Wi, jodi a m se yon direktè avèk dlo ke m vann m rive la jodi a la. Sa di pa gen so metye nan lavi a. Ou wè m? Ou di pwomennen vann dlo, wi. Wi, ak kòb dlo a, m peye inivèsite m, jodi a m se yon direktè, m gen pwòp antrepriz pa m. Pa pale de sa, m raple w, ou pa raple m. Sonje m te wè w. Non, men ou wè, wè, wè. Se premye fwa m kwaze w la, premye fwa m kwaze w. Ou pa raple w yon lè, se m t ap vann dlo a, m konnen konkou, ou di dlo a te cho nan men m lè sa. Dlo a cho wi mesye. Men mwen pran dlo, mwen pran Ah bon, mwen Yo, dlo a mèt ap bouyi ou mèt ban nou li menm. M t avèk yon lòt mesye. Sou boudon an? Wè, sou boudon, egzakteman. Se ou menm? Wi, se mwen menm. Jodi a menm mwen, m se yon direktè jodi a la. Avèk kòb mwen vann dlo a, m peye inivèsite m. Jodi a menm mwen, m se yon direktè, m gen pwòp antrepriz pa m. Lè m te kwaze w sou boudon an wi. Wi, se mwen menm. Monchè, se yon fason pou m di w lavi pa gen so metye. Jan nèg la te ban m 1000 goud ke l te ede m nan jodi a, mwen kontre avè w sa fè m byen. Monchè, sa w wè m ba ou a, m swete ke ou pa pran l pou al sèlman bwè nan lari a. Paske yon bagay ou fè avèk li tou. Mèsi anpil wi bòs la. On jou, nan rankontre ankò, m a wè w menm jan menm jan ansanm avè m. Mèsi anpil. Ok. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Kenbe la frè. Misye direktè la mesye. M sonje m achte 3 dlo m di nèg la dlo a mèt bouyi li a m te konn swaf. Pou misye gentan direktè. Se ou wè tout tan sa m fè fè jènjan mache pou ryen. Si m te pran pake dlo m te pran bourèt jodi a e pa misye m tap mande 50 goud pou m sòti pou l li a rive fè m sonje ke m te achte dlo nan men l m te imilye l vre m sonje sa nou menm pa imilye machann dlo machann pistach machann chabon, chany. Moun sa yo, se ak ti sa y ap fè a, yo voye nou pran edikasyon ki fè n ka rive minis, direktè, prezidan jodi an. Ankouraje yo, ankadre yo, pa imilye yo. Vye frè fò pa dekouraje si lavi a pran w a kout.